Medam, mesye, e jan ke nou prale la, nou kapab di se travay la ki kontinye nan plèn Henri Barrault, kote ke motivasyon an plis ogmante bò kote chak grenn moun ki pote volontèman pou yo kontinye travay yo nan espas la, paske nou wè yo motive yon kote, yo di pa gen kanpe, vle pa vle, fòk travay la fèt, nou pa kontinye fè travay la. Nou menm se pa jilè ni bòt ni ki enterese nou. Nou menm sa ki enterese nou de travay la se reyisi travay la. Se avanse travay la. Se sa k fè w wè la jodi a la sa te kondane depi yè te gen 3 ranje blòk ki te peri anba tè la. Depi yè nou kanpe la pou nou detere yo pou nou avanse travay la. Nou menm rèv an nou se avanse travay la paske nou vle ba dominiken yon repons epi tou pèdisyon n ap fè yo tou pou nou sispann fè pèdisyon sa yo. La se KPK ye, pa gen kanpe. Twòp Ayisyen ap mouri nan peyi vwazen an. Nou pa ta renmen sa kontinye fèt. Pou sa pa fèt, fòk nou gen dlo. Konprann? Fòk nou gen dlo, sa fè n ap akselere nan travay la jiskaske nou wè kanal la ta va rive fini. Men pou l kapab fini, fòk tout Ayisyen nou genyen ki nan lòt peyi, ki se dyaspora, k ap kontribiye, k ap kole men ansanm avèk nou, fòk yo kontinye fè sa, paske travay la gwo nèg nan men nou. Epi, n ap bezwen efò moun sa yo, se jis pou travay la kapab yon reyisit. Wi, nou prè pou yon lòt kanal. Nou gen kanal Marion. E sòti nou sòti la. Nou gen kanal Marion, nou pap dòmi. Nou pap kanpe, nou pap dòmi. Nou pral atake kanal Marion pou lage nan Lamatri. Pou ke nou gen anpil dlo, anpil dlo. Pase Marion nou se travay. Apre kanal sa fini, nou prale Marion tèt dwat. Marion tèt dwat, san kanpe. Pa gen jaden. Pa gen jaden, pa gen jaden. Pa gen sa menm. Sa k rele jaden an, pa gen sa menm. Se sa k fè nou menm nou se yon gwoup solidarite. Pou nou travay san kanpe, san pran souf. Pou pèp peyizan an ka jwenn manje, pitit peyizan, pou yo ka jwenn manje pou yo manje. E sa koz, sa ka ede nou. Ede nou. Sa ka ban nou fòs. Ban nou fòs. Paske nou menm nou pap kanpe. Nou prale jiskobou pou nou ka genyen batay sa a. Se pou pitit peyizan an ka jwenn manje. Sa ka ede nou a materyèl, ede nou. Sa ka ede nou nan mwayen posiblite, ti lajan, ti manje, ede nou. Sa ka ede nou tou. Ban nou. Ede nou. Paske jan w wè patizan an sot di la a, nou gen nesesite kas. Nou gen nesesite bòt yo. Nou gen nesesite pèl pou nou travay. Nou gen nesesite yon pikwa pou nou travay. Ou konprann sa m di w la? Nou pa genyen l. Sa vle di si nou arive yon moun ka ede nou jwenn yo, l ap pi bon pou nou tou n ap avanse. Paske nou pa ka di n ap tann pou yon moun ka di wi, pou l ka sanble yon mas kòb pou l achte yon materyèl ban nou pou nou travay. Non, nou pa di sa. Men ak pwòp fòs nou, pwòp kouraj nou, n ap avanse. Epi nou gen nesesite yon bank de kredi tou, paske fini ka la fini la, n ap bezwen lajan pou nou ka fonksyone. Wi, agrikòl. Mesaj pou dominiken an, pou prezidan dominiken an ki pa vle kanal la fouye a. Pito, kòm miche se yon milat li ye, pito fyèl li ta pete 7 fwa 77 fwa. A tout nèg sa yo ki Pòtoprens la, pa ti nèg Boulos yo Mateli, kanal la fèt. Jan ke m di nou a, medam, mesye, se travay la k ap kontinye. Alò, kapab wè kòman mesye yo double efò yo, yon fason pou ke yo kapab kontinye travay la nèt ale. Se KPK ye, yo si rete an KPK, pa gen kanpe, y ap si rete la pou yo kapab, y ap jis rete la pou yo kapab motive, paske objektif kanal la, kapab di nou se travay la k ap kontinye, ou kapab wè, y ap prepare, chenaj kòmanse koule, e se yon travay de jou an jou k ap pi bèl e k ap plis mete plis motivasyon bò kote moun yo, paske yo di fòk yo avanse, fòk yo ale, fòk kanal la fèt nenpòt jan sa ye, e yo prè pou bay tout, menm sa yo pa posede, e pou ke yo kapab reyisi ansanm avèk pwojè a. Jan ke m di nou an, jan n ap gade la, chenaj kòmanse koule, Nou kapab di pati sa li menm kote chenaj koule a, se yon travay ki deja fini. Yon pati kote chenaj la kòmanse, kote chenaj la koule a, se pati deja fini. Yo pap mete lòt ranje blòk ankò, se vrèman y ap fè l kapab kontinye ansanm avè l ale anwo, epi pou yo kapab kontinye ansanm avèk rès kanal la pou ale ansanm avè l toujou. Men nou wè malgre w gen anpil jou, ou toujou rete motive. Sa k pou pouse motivasyon sa a rete nan ou menm? Bon, motivasyon se paske tout sa w kòmanse ou pa fini se paske w lach. M panse tout sa w kòmanse ou sipoze tèmine avè l. Depi w konnen sa w ap fè a la ou sipoze kontinye. Men kisa kanal la ap itil nou nan zòn nan? Bon, kanal sa m panse l ap itil, e pa sèl pou isit la non, nan komin Wanament. Men se yon kanal ki va itil peyi a. Alò, se li ki va bay moun yo manje, ede yo jwenn manje, ede yo sove jaden yo, paske nòmalman gen anpil moun isit la ki fè jaden, ki plante diri, ki plante lòt bagay. Men, lè pa gen dlo, lè diri yo pa jwenn dlo, diri yo vin gate, bagay. Men si yo gen dlo sa la, dlo ap pèmèt yo sove jaden yo, paske diri ankò, yo pa yon seri bagay. Epi tou, dlo sa li menm tou, lè l fini, moun yo pral plante chou, yo pral plante tomat, yo pral plante tout sa nou konnen k ap vann sou mache a, tout sa moun yo gen bezwen. E yon fason tou pou yo pa chita ale nan zafè, ale nan panyòl, ale nan panyòl, ay fè moun depouse yo, bat yo, derespekte yo, paske nòmalman, lè moun yo ale nan panyòl se anpil mizè, ou mèt rive a 6 è di maten, ou mèt rive a 5 è di maten, w ap pase mizè, yo ka bat ou, yo ka pouse w. Sa vle di nou yon pakèt difikilte. Men si nou gen dlo a la, n ap travay la, e n ap avanse, n ap pwodui, sa vle di n ap jwenn sa nou bezwen, nou p ap oblije ale lakay yo ankò, paske n ap jwenn pwodui lokal pou nou sèvi. Gade! Toutan Abinader ap kriye. Bon, nou prezan la, e n ap gade yon pèl la, e ki vin fouye kanal la pou pèmèt dlo a jwenn espas. Nou wè ke nou te di a, depi yè, yo te anonse ke ap vini, men nan moman la, nou kapab di, nou rele nou nan kanal la, e kote nou gen yon pèl, e yon pèl eskavatrice k ap fè travay la o nivo de kanal Vil Mason.